sa, Hawaii Chupa aka Mister Bwa Kale. E ou wè sa m pral di a la m asime l e m kanpe dèyè l. Ou wè m pa mare figi, m pa kanpe an katimini pou m di l, m ap di l. M pa nan mande dcpj ban m jistis la, m konnen pa gen dcpj. Dcpj, li la li menm pou enterè tèt li. M pa mande pou lajistis ban m jistis, paske prezidan Jovenel mouri, li pa ka jwenn jistis. M pa bezwen tou pou 3 militan baz 47. Sèl sa m konnen. Nou menm, n ap mennen ankèt pa nou nan baz 47 nou menm. E ou wè tout moun nou jwenn ki koupab nan dosye 3 nèg nou yo k disparèt la, n ap manje yo, n ap tiye yo tou. N ap fini m ap voye mesaj sa bay lapolis. M konnen lapolis gangstè nou ye, lapolis bandi nou ye. M konnen aprè deklarasyon sa m ka mouri. Ou wè bout videyo sa koupe l lage l. Pèp ayisyen, ou wè si n vle viv byen, Fò n ka asepte tiye tout polis ki gen an Ayiti. Paske wè toutan sistèm polis la vivan, pnh, enstitisyon pnh la egziste, nou fèk kare mi pase mizè. Moun ki gen boutik yo, se nou menm k ap vann pnh yo manje kredi pou y al bay madanm yo manje. Moun ki gen lekòl yo, e nou menm k ap asepte pitit yo vin lekòl nou kredi ki fè yo santi yo alèz. Toutan n poko ka KO tout polisye k gen an Ayiti, pou y ap dòmi nan kabann lakay yo, pou yo wè yo pa ka leve ak kout manchèt, pou yo t ap koupe tèt yo ap koupe, yo fèk kare bat nou, fèk kare ba nou gaz. Bon, gade, m pase mesaj sa bay tout moun nan tou le 4 kwen peyi Dayiti. Toutan n pa asepte touye tout polisye k gen an Ayiti, nou fèk kare soufri. Mèsi laprès. Elbot zanmi nou!